Yo, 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 oh, tripotay gen la, gen la, pa tripotay nan sa gen la menm, fan yo. Sa gen, Breaker, Bob Kayou, best la, you know. Konn sa l ye deja, nou deja rive la nan Well Connected Studio. Bay, nou vin fè yon bout bagay la, bout track, Breaker Beats, Bob Kayou, Melody X Beat, bon bagay, an cho. Sa pral gen jwèt nan men nèg yo. Sa gen tripotay. Gentan la, bagay yo kon jan yo fèt. Yeah, Breaker, nou konn sa l ye deja. M6 Beat. Bon bagay k ap kwit la nan studio. Tripotay nan kay la, M6 Beat, ou konn sa l ye, Well Connected Music Group. Pito, Kayou Beat. Bob Beat, Kayou. Breaker, homie. Breaker, Breaker Beats, aka Mister BBH. Depi w tande non sa, w konn sa l ye deja. So, bout track, Breaker Beats featuring Bob Kayou. Yon bout bagay k ap prepare. M pa bezwen di nou anpil. Sa tou hit, nigga. Tou hit. Boul hit. Bagay la cho, man. Bob Kayou, sa w ap di ou menm la, pou featuring sa w featuring nan la? Monchè, mwen renmen lè m vin sou yon track, nèg la fè onè track li, you know. Lè se ou ki envite m sou yon track, mwen renmen lè nèg la fè pwa, man. M vini, ou konn respè m bay misye. Misye oze mete vwa l, voye l ban mwen, l di m, yo, atis, tande sa m fè, m ap tann ou vin met pa w la, yo. Misye gen kouraj, baz. Misye konn travay, misye gen kouraj, m renmen sa. E misye fè tèt li konfyans, misye kwè nan tèt li. Mesye, fò n kwè nan tèt nou, fè boul rap. Pase men m kite stad lejann, se yon mit m ye nan moman, pase mwen menm posib. Mèt freestyle la, best la, you know. Breaker, ou konnen menm mwen konn kiyès ou ye. Bon bagay. Di moun yo kiyès ou ye, ki mizik ou te fè lè m t al pran w jis Okap la. Ah, tripotay afè pa m, gwo travay w ap fè baz, pa gen moun ki ka fè bagay sa ankò. Lè w pa la, manman m mande èske ap gon nèg k ap ka ranplase w. Lè m fè hit pa m nan, m tiye mennaj mwen, nou ka konn tande mizik sa. Mennaj mwen ansent pou mwen, oubyen m tiye mennaj mwen, jis Okap. Èske w pa fanm nan pa tiye w menm? Jis Okap tripotay al pran m, ou konprann sa m di w, al ban m entèvyou, al fè toulè bagay avè m, sa se yon gwo respè l ye. Jodi a m nan kay la la, yon bout track k ap prepare, trè pwochènman la n ap jwenn li la nan studio. Bout bagay, kite m briye, Breaker, Bob Kayou, epi hit depi anlè. Bèw. Alò, ebyen maestro, sa k pase la? W ap lage pou pèp la tande. Yeah, e sa li ye, nou pral lage mizik la pou moun yo tande, paske se yon bout bagay hit, sa tou hit. Sa pa gen pale anpil, sa se yon hit li ye, Well Connected. Bob Breaker. Yeah, m pa king ni papa, men rap la m gen kole di sa. Breaker beat son mitan trap kreyòl, konnen m sou ti non sa. Melody X Beats, baby. Breaker, yo, chak lè m bezwen fè beat, m al kanpe anfas ou. M fè money nan game nan, m pa bezwen blòdè, mete m fas ou. Sa k oze di m fè maji, because all eyes on me. Pou sa ki lè ki poko konprann, m fè kèk fwa, all I do is win. M se sèl avyon lè m vle k ateri sou pis la. E pou fason m sou 500 bit sou blo ka rele m pis la. Bòl la gen pou m blow, son fè sa pa prese. Lè m gen pou m li, pou li pa janm bese. Tout m ap fè sèvis, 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 vekse. Devan m pa janm bese. Nan HMI y ap plenyen mande poukisa. Depi lè m antre nan game nan m pa janm antre pou viza. Poukisa tout ti ki vle diss mwen. Pandan chak jou madanm yo ap chache m pou kiss mwen. Gen nèg k ap chache nèg ki vin te fè m bouyi mwen. Pandan se tan mwen konnen fè m fè m gen diss mwen. Nèg la gen jan yo nan fè. Rap nan sofistike, w ap wè m pa fon rap enbesil. Nèg yo fè rap la tout dwat ladan m vin simen enpe stil. Ou jan mizik fasil pou mwen genlè manman m se Sent Sesil. Spit ak tout kalite nèg rap pa m nan tankou yon misil. Pa mande m wè si mwen zanmi w ap grav pou yo. Nou te mèt si mwen zanmi avè w fò ta manman w. Tankou yon nèg pou di avè m pa ta manman w. Tankou yon pwèson ap pran m pou m ta manman w. Pakè de moun k ap pale mal de mwen se lè m pou m briye. Lè m te di m te gen sans dòk nou te fache mwen pou n kriye. Lè m te fè lanmou nan blòk pa mwen yo pa renmen w men yo m ap epate ou men m ap epate w. Sou track sa Breaker pou bravo. Bob la pou bèl flow. Jan n ap fè sou beat konnen n pa kontan pou yon bèl tèt pou lòt yo. Pa fè sa la al fè l laba men sa pa bon pou fizik ou. Nan rap la si w se karaba konn Bob Kayou se kirikou ok. Pa koute pou depi lontan n ap pran bèl fò se sa ki fè fanatik yo kwè nan nou avè m yo vle mache. Fèt yo popilè yo vle m vin avèk yo se tèl m konnen la si mwen pran yo pou mache. Rough style li ye, soft style li ye. West la NBA, my nigga East la NBA. Ban m lè pou m pase, my nigga, kite m briye. Nigga, ban m lè pou m pase, my nigga, kite m briye. Nigga, North la NBA, South la NBA, West la NBA, my nigga East la NBA. Ban m lè pou m pase, my nigga, kite m briye. Nigga, ban m lè pou m pase, my nigga, kite m briye. Nigga. Epi fanatik yo prè yo avè nou vle mache. Fèk yo popilè yo vle m vin avèk yo si fè m tonbe pase mwen pran yo pou mache. North la NBA, South la NBA, West la NBA. Yeah, paske m ta sipoze fini nan Dream Records nan men, Dream Records fon poze nan moman. Sa ou tapajè ankò, eh? Genlè m ap fin fè, m ap fin fè tapajè. M travay tapajè, m travay tout kote baz. Paske album nan vle gen plizyè touch wi. Tout kote, tout kote. Breka tout kote. Nou pa gen bif, nou pa gen mouchwa. Mouchwa pa nou an rap kreyòl. Fò tripotay. Tripotay sòti, fò son mizik tou wi. Fò tripotay sòti aprè. Mouchwa pa nou an Ayiti oubyen rap. Ou konprann sa m di la? Nan moman devan nou. Mwen al sot nan studio an, m ap met fann deyò, m ap met fann deyò, ou konprann? Gade w nan devan. E sa m ap fè zoom la, ou konnen tripotay la mwen sa. Ooh, dam nan bare m. Dam nan bare m fè m pa ka. Yo, yo, sa misye gen la poul konsa, fò m nan wè a, fò m nan misye wè a, fè la poul konsa. Bob Kayo, Bob Kayo a menm jan a tripotay. Alò kaka, mouche a fini yo dane. Gad jan m konn non an, m ta mande non an pa t ap ban mwen l. Bob Kayo best freestyler a, brother. Breaker homie, aka Mister Bebe H, Breaker Beats homie. So tripotay anpil respè pou ou nan kay la. Kote m ye ou mwen toujou la, but m pa konnen si se mwen ou si e nan poto. Kote m ye mwen pa la. Respè pou gwo travay w ap fè, but Yo, anpil respè pou Tripotay ki sot nan studio a Well Connected Music Group ki se studio M6 Beat lan. Tripotay k ap fè yon bon travay nan rap kreyòl la. Ou konn sa l ye deja, depi Tripotay pa la, pa gen anyen. Nan moman se Tripotay k ap mennen. Epi tou bay enfòmasyon si yon moun ta bezwen yon beat nan men w bay. Studio an se M6 Beat, 48 59 34 94 nan enpas Manis, ou konn sa deja. Nou fè l nan QNM Records deja. Talè, rete pase nèg moto a sot blo son an la. Yo, ou konn sa l ye deja, si w ta bezwen kontakte nou se nan 48 59 34 94 ki se M6 Beat, Well Connected Music Pods, Delma 40B, epi Enpas Manis, nou konn sa l ye deja. M6 Beat toutan, nou fè l nan QNM Records deja ki se studio Izolan, gen anpil nèg ki konnen M6 Beat te la deja. Nou toujou la n ap travay. Si yon moun ta renmen konn kay la, li mèt tcheke tripotay, tripotay ap mennen, paske Depi l jwenn tripotay, li tou jwenn tout bagay. Li jwenn Bob Kayo, li jwenn tout bagay. Li jwenn Breaker Beats, li jwenn tout bagay. Sa vle di se kolabo, kolabo, tout bagay se kolabo. Facebook ou Instagram ou konnen. Facebook mwen se sou menm non, M6 Beat. Tout bagay mwen nèt se M6 Beat. Depi w tcheke m w ap jwenn mwen sou M6 Beat. Ok, Breaker Beat ou te bliye bay paw yo wi. Ou konn sa l ye deja, Breaker Beats, ou konprann sa m di w, jan nou wè l ekri an, ou konprann sa m di w, Breaker Beats Arizona, ou konprann Instagram nan ye Breaker Beats, so epi nimewo a nou konn sa l ye deja 48 62 96 33, tout kontak nèt pwomotè, nèg k ap fè pwogram, ou konprann sa m di w, depi se sou kontra ou ye, depi w vle fè biznis, Breaker Beats la hit. Yo, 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 nou konnen depi tripotay nan kay la, Bob Kayo pa ka pa la, pa gon kote, sèl lè m mouri tripotay ap ban m vag, men l ap ban m yon dènye filme nan simityè a. Men nou konn Bob Kayo e best lan, men nou konnen album nan la li soon. M te sipoze lage pou novanm, men nou konnen jan ki peyi an ye la, men siklòn, ensekirite, epi eleksyon, men so mwen vwaye bagay yo, m kite pou premye me. M ap lage album nan premye me, tout moun ap jwenn li, m gen kèlke track la, m gen apèn 3 track ki poko fini, m ap fè l nan rès nan studio kote nou soti an la. Epi n ap di moun yo kontinye follow m pou tout enfòmasyon yo, Instagram nan se Bob Kayou, a komèsyal, Bob Kayou officiel, se BOBCAI2LOX a officiel, Twitter menm jan. Epi WhatsApp e Instagram mwen se Bob Kayou shit bagay yo anpil nan tèt mwen wi. Snapchat se Bob Kayou 197 ajoute m kounya e m konnen tripotay bò isi avèk Tony Mix gen plis moun. Fè m depase nèg sa yo follow m epi nou konn jan bagay yo ye epi pou kontak lan se 38 77 13 59 38 77 13 59 ajoute m epi di m sa k ap pase epi nou konnen boul freestyle toutan.